Si m panike, lady. Chak fwa lè m panse a ou, mwen tèlman adikte, sweetie. Ou fè m anvi pran gou bouch ou, lè m panse a. M pote pou ou wi pitit, ou konnen se ou k pou al triye. Konnen. Madanm sa pa janm pap fè moun ri. Ah, sa w ap di konsa? Ou di m gwo, m pa gwo, m pa gwo vre non. Ou pa gwo? Se gwosè w te ye? Bon men gwosè, men ponn vant ou pitit w a di konsa. E mwen menm ka mouri pitit. Pase semèn nan m fè yon bon ti bwose, m ap fè bon Ou fini pou nèg sa. Se Kounya Nadine pran m pou yon moun petèt ki pa kapab reflechi ak anyen. Pou vin la pou sot lekòl pou di m ou fatige. Nan ki travay ou ye pou fatige a? Men sa mande yon kalkil wi. Fò m met gason sou gason pou m kontwole Nadine nan kay la paske se mwen avè l manman m gen nan kay la fòk m kontwole l wi. Chè, te m pase dèyè a. Wap fini pou nèg sa pitit. Se pa pou nèg la. Kisa w dakò cheri? Anyen di plis non. Genlè sou maryaj paske lè moun wè marye yo toujou strese. Pa okipe w. Pa okipe w. E sèl sa w te ka di apre sa anyen ankò. Sa vle di lè w pa pran anyen? Ah non. Soti lakay mwen tou chaje. Menm yon boutèy, menm yon ti dlo menm ou pap bwè? No. M pap bwè. Paske depi m maten m ap bwè pitit. Ou konnen se mix m bwè kounye a. Kè m kontan pitit. Oh oh! E kout mix. Kè m kontan. M pa renmen sa non. Bonswa Greg. Bonswa Nadine, kòman w ye, w anfòm? Mwen anfòm wi, e ou menm? Bon m bèl anfòm, donk m kontan anpil paske m lakay ou jodi a. M kontan w lakay mwen tou, men se kisa k mennen w la paske se pa abitid ou? Ilèvrè ke se pa abitid mwen, men m te jije l nesesè e enpòtan m te pase lakay ou paske m ta sipoze gentan fè sa deja paske ou gen yon gwo byen ou te fè pou mwen, bon petèt ou gen dwa pa t teni kont, asavwa ou te resevwa mwen Mawodoka lakay ou, nou te pase yon bon ti tan ansanm, donk malgre bon gen yon frè w m kwè ki pa t two kontan sa men ou pa t wè sa, ou pa t wè l nan menm ang ansanm avè l, donk m te wè l te enpòtan m te pase lakay ou pou m te di w mèsi. Mwen santi m panike, lady. Chak fwa lè m panse a ou, mwen tèlman adikte. Bon, se sa menm ki mennen w? Pa sèlman sa, gen yon lòt bagay ankò k trè enpòtan ki mennen m ankò. E se kisa l ye? Sa m t ap tann. Donk, ilèvrè ke Odoka se mennaj mwen, nou pase yon ti tan ansanm. Men m pa gen twòp enfòmasyon de li menm. Anplis, sèlman m konnen ou menm, ou se sèl zanmi l genyen. Oubyen ou se pi meyè zanmi l. M kwè l gen Keyla tou kòm zanmi. Men m te wè l enpòtan m te pase lakay ou pou te ban m kèk ti enfòmasyon sou Keyla. Sou Keyla? Non, sou Odoka. Sou Odoka. Bon, sou kisa w bezwen enfòmasyon sou Odoka menm? Donk, Odoka se kiyès li ye? Lè m pale de kiyès li ye, sa vle di, kisa l ka fè, kisa l pa ka fè. Ou konprann? Ou ban m yon ti istorisite de li menm, paske m poko gen sa yo de li. Bon, m pa kwè se mwen w te ka vin mande jan de enfòmasyon sa yo sou Odoka, paske nòmalman Odoka se mennaj ou, M panse, mwen menm se yon senp zanmi pou li. M panse ou te ka pase dirèk ou poze l kesyon sa yo, men m pa kwè se mwen menm ou te ka vin poze yo. Kòman ye frè Rivel? Bon, m anfòm wi sista. Kòman ye menm, kòman tout bagay ap mache? Bon, ou konnen, avèk sekou Granmèt la, nou la n ap frape timidman. Ok. Ou kote wè sèvis la jodi a? Bon, Nan sèvis la, m pap ba w manti, m te vrèman, vrèman rejwenn mwen paske atravè adorasyon an, sa te vrèman, m te vrèman konekte, m te santi yon fòs ki vrèman atake m, m pap ba w manti, m te santi m konfòtab jodi a nan adorasyon an. M konprann ou vrèman, men ou konnen ou leve ansanm avè l, ou konprann, sa vle di w ap konn plis bagay de li. Menm li menm, ilèvrè ke nou ansanm, men e pa tout bagay vrèman l ap vle di m, ou konprann. Bon, an pasan, m pa leve ansanm avèk Odoka. Odoka jis vini nan zòn nan, men nou pa leve ansanm non. Menm mwen tou m te santi m an jwa paske jan frè a t ap adore a, sitou chan an, m santi m te viv. M pap ba w manti, m santi Bondye te pami nou. nan adorasyon. M santi jodi a, Bondye te pami nou nan adorasyon paske m santi m vrèman, vrèman konekte, m vrèman pa ka konprann mwen paske m santi m pa sou tè menm prèske lè m ap adore a. M santi m pa sou tè menm. Ok, èske w panse si m ta vin gen yon relasyon avè l kote nou marye, nou gen yon fwaye, epi bagay yo vin pa twò bon nan men m, èske w kwè sa p ap deranje l? Bon, ou pa t wè moun ki te genyen nan moun nou te ye lè mwen menm pastè avèk lòt moun yo t ale nou t ap fè nou t ap preche nan tout wout lan. Nou te jwenn, nou kwè 5 moun konsa, nou te jwenn ki te konvèti. M ta renmen ke pou nou priye toujou pou Bondye ouvri zye nou, pou nou kapab gen pawòl pou lè nou pral ale ankò, pou nou ka jwenn plis moun. Ou pa ta renmen sa? E poukisa w ap poze m stil de kesyon sa a? Ou santi yon bagay? Pa vrèman yon bagay m santi. Men ou konnen, ou pa janm konnen. PAP, l'oiseau fait son nid, sa vle di, jodi a, ilèvrè ke nou ansanm, n ap fè ansanm de bagay, demen si Dye vle nou ka marye, ou pa konprann, ou pa janm konnen paske depi se nan renmen ou ye, lanmou ka fè anpil bagay. Ou pa janm ka, ou pa janm konnen. Bon, yon bagay konsa, se t ap yon gran eksplwa paske tout tan n ap grandi, n ap fè pitit, m panse se tout tan lèv Bondye ap plis avanse paske m panse travay la anpil men manke ouvriye. Men m panse tout tan n ap evanjelize, pale ak moun, tout tan moun ap repanti, m panse ke travay la ap plizoumwen. Bon, sof sa mwen konnen de Òdòka, mwen konnen Òdòka se yon moun ki trè seryez, ki trè cool, men m pa ka ba ou plis enfòmasyon paske ou se mennaj li, w ap chèche aprann de li. Men m panse ou se youn nan moun ki ka ban m enfòmasyon de li. Ou konprann? Paske m pa konnen lòt zanmi l aprè ou menm. Bon, ou di m ou konnen Keyla. Non, Keyla, m pa ka mande Keyla enfòmasyon de li. Sa k fè ou pa ka mande Keyla? Pa vrèman, pa vrèman gen yon rezon pou twò bay non, men m pa ka twò mande Keyla enfòmasyon de li. Paske m plis twò ansanm avè l ke Keyla, ou wè. Wi, m byen kontan. Bon, m pap ka fè anpil pale. M te kontan wè w paske m pral sòti. Ou konnen m pral sòti, m gen yon bagay pou m pral fè pou manman m. Ou konnen menm si l pa la, men gen yon bagay li vle m fè pou li, m pral regle. M panse m ap rele w pou nou ka fin pale. Enben dakò sista. M te byen kontan wè w. Dakò. Ah bon? Ebyen, m pa ka ba w plis enfòmasyon. Se sof sa yo m ka di w de Òdòka. M panse w avè l prèske chak jou. W ap chèche aprann de li, jis chèche konnen kiyès li ye. Ok, pa de pwoblèm donk. Li rive lè m ta ale la men m ap swete w bòn chans. M espere n ap wè ankò paske tan an pa twò fasil. Donk m kontan anpil tou paske w te resevwa m lakay ou. Dakò, pa de pwoblèm. Ebyen, yon lòt fwa ankò. Dakò. Dakò. Kòman w ye menm, ou anfòm? Mwen anfòm e ou menm? M pa twò pli mal non, sa k ap bay menm? Anyen menm, jis poze m wè ou menm k ap bèl. Ki bò sa? M ap fè efò men pa gen bèl non. Bon, kisa k mennen Gwen nan la? Èske se sa vrèman ki fè l la? E poukisa l ap poze m tout kesyon sa yo? Bon, m al repoze. Ooh m rele w la eskize m wi si m rele w sou telefòn ou pat ban mwen nimewo a. Sa pa vrèman deranje m. Ok. Sa pa di anyen? Jamè. Ki fè m rele w la, yon bagay m ap mande w wi. Mwen toujou pale avèk Gwey, li toujou di m se ou menm ki pi bon zanmi l, li pa janm moutre m lòt zanmi ankò. M gade mo sa culture. La culture est l'ensemble des connaissances, des savoir-faire, des traditions, des coutumes propres à un groupe humain, à une civilisation. Ban m gade si se sa li signifie. Ok, la culture est l'ensemble des mœurs aussi. Etidyan, eskize, etidyan wi. E prete m yon plim silvouplè. Ou ka fè yon ti chita. Ok, ok. Apa w mande si se etidyan m ye mèt? Non, gen plizyè tip de moun ki vin etidye la. Sa fè m te vle presize. Monchè, yon kilti ayisyèn m ap gade la. W ap woule bèt la se yo la. Monchè, m ap gade kilti a pase moun yo vin twouble nan sa k gen rapò a kilti a pase moun yo ap retire kilti la, mete nan yon lòt, ou wè sa m vle di w la, akiltirasyon, bay dekiltirasyon, bagay sa yo trè enpòtan. Se yo m ap gade la, monchè. Sa vle di, ou rele m pou pale m de Guy, men sou ki kritè? Pa bagay ki mal dekwa non. Se pa bagay ki mal dekwa. Sof ke mwen m ap mande w èske Guy pa gen lòt zanmi tankou fi, gason, aprè ou menm? Nan syans imèn nan m ap pull up la. Ki espesyalizasyon? Monchè m pran kominikasyon, men m gen yon kou antwopoloji m ap swiv la, se li menm ki fè wè m nan kilti a la. E ou menm nan kisa w ap pull up la? Nan psikoloji a m ap frape. Psikoloji men, sa trè enpòtan men, étude du comportement humain. Bon, pou byen di, Guy se yon patnè ki chè pou mwen anpil, paske an favè de bon konsèy, depi m gen yon pwoblèm m tcheke l toujou mete m sou sa pou m fè, toujou ban m tèl bagay, toujou di m men sa m fè, ase m renmen misye anpil. Pou byen di w, sa ka rive, menm mwen m ka gen yon patnè m la epi m pase m salye l, m toujou salye l men nou pa gen yon lye de zanmi, amitye, vrèman amitye. Sa vle di, Guy se meyè patnè m, Li ka toujou salye yon lòt moun, men se mwen menm ki kle patnè li paske lè l gen yon bagay li esplike m li, lè m gen yon bagay mwen esplike li. Monchè mwen menm, m te swiv yon kou a savwa psikoloji sosyal monchè, sa te nòmal wi. Wi, ou konnen psikoloji a li menm li divize an plizyè pati. Wi, psikoloji sosyal menn, sa te vrèman bon. Yeah, paske vrèman vre, w ap gade moun yo konn gen pwoblèm a sosyete a, paske gen kèk bagay moun nan konn ap viv vrèman, moun nan konn di bon, mesye sosyete sa pa bon, men poutan lè w ap asiste sa yo, ou konprann sa yo, ou vin wè, ou vin konprann ansanm de bagay. Wi, se yon bèl kou li ye menn, paske psikoloji a an swa menm, li pèmèt ou konprann non sèlman li gen yon pati antwopoloji nan li, se yon syans mwen menm, menm jan avèk antwopoloji menn. Fè antwopoloji. Li pèmèt ou konprann lòm nan pi byen. Yeah, lòm an swa, fè sosyo tou, tout sa. M pa vrèman di w se yon nèg ki vakabon paske m konn tout li menm, li konn tout mwen menm. Pa banm manti non, pa di m ap fre. Èske w pa apèsi tankou gen lòt, tankou lòt tifi l ap file, lòt zanmi fi, ou pa apèsi sa? Bon, pou dayè. M konnen w p ap ban m verite. Non m ap ba w verite paske manti a li se pa bagay m renmen fè. Bay moun manti, bay sa yo pase sit, pase la, m pa renmen fè sa. A pou byen di w m pa janm konnen. Paske si Will gen yon bagay, si te gen yon tifi, li t ap toujou di m sa. Paske misye pale m de ou menm anpil. Ase misye renmen w anpil, li toujou ap pale m de ou menm. Ou kwè nan sa w ap di a? Men kominikasyon bèl syans tou papa. W ap ouvè kò w anba. Monchè. Bon m pa janm kwaze w anba. Bon. Monchè nou pa menm kote monchè. Ou konnen. Wi gen ou konnen fakilte a divize pa depatman. On miwa sosyal tankou m ou pa t ka pa wè m si ou kèlkepa oubyen si nou menm kote. Ou genlè trè enfliyan. Oh a monchè kèlkeswa kote m ye la on moun pa ka pa wè m. Bon ou pa di m kijan w rele non men. Monchè non an se Guey. Ah ok mwen menm se Black Anvayi. Black Anvayi. Ou pa nwa men ou pote on non Black. Mwen kwè anpil paske wè misye se yon nèg ki gen chwa. Misye gen chwa. Yon bèl moun tankou w. M toujou di misye fò l pwoteje w byen paske yon bèl anj tankou w, pa tout nèg ki ka posede w. Monchè, mèsi anpil wi nèg. Ebyen, pa de pwoblèm monchè. Genlè m ap deplase mwen, pase espas sa son kote tou m toujou vin etidye, vin gade ansanm de bagay. Petèt yon lòt lè n a kwaze. Yeah, monchè, bon, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, yon lòt lè n a kwaze. M ap woule ti bèt mwen la. Anpil bagay m pa gentan gade la, dekiltirasyon, akiltirasyon, waw. Ou pa ka twò. Monchè, ban m lage m pase m gen kèk lòt bagay m al jere. Ebyen, m espere n ap. Pa gen pwoblèm, m ap woule yon ti bagay. One love, one love, one love. Apre sa w ap bezwen pè pou Guy, m pa konnen, men m pa kwè l gen lòt fi. Mwen dakò. M pa poze sa pou al fache ansanm avè m non. Ni pou al di m te poze w kesyon si l pa gen lòt fi, si l pa sesi, si l pa se lòt bò. Men non, m pa gen ide sa nan tèt mwen. Ok. Mesye, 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 gen pwoblèm. Yon vye fanm k ap domine la isi a, oh!